Wè depi jodi a m ba w plas minis. M premye, sè ke sèl tou pa m nan pa gen pouvwa sou li. Men apre sa ou gen pouvwa sou tout peyi a. Men si moun pa konprann ou, w ap rive tande. Menm si ou ka nan tè sa a, w ap pran anpil imilyasyon nan tè sa a. Men sa Bondye te di w la a, w ap rive tande. W ap rive, ou mèt pran kouraj. Ebyen, Jozèf vin chèf, grangou tonbe ann Ejip, mesye yo kòmanse pa desann pou y al chèche manje. Jozèf pral dekouvri mesye yo. Nou konn tonalite yo, pou m kab rache tan an. Nou konn tonalite yo. Jozèf, lè l wè yo, li pral kòmanse pale avèk mesye yo trè di. Yo pral di yo se espyon. Enhen, ou konn sa nou vin fè la? Li di non, se pou manje nou ye. Jozèf pale avè yo, li fò, li fò. M ap di w gon moman pou ènmi an wè w, pou l pa konn se ou menm, tande. Bondye beni w wi legliz. Gon ènmi pou rive, gon moman pou rive devan ènmi an. L ap gade w, li p ap wè se ou. Paske Bondye vire bagay yo. Ann di Bondye gen pou l vire bagay yo. Bondye gen pou l vire bagay yo. Amèn. Lè Bondye vire bagay yo, ènmi an pa ka wè si se ou. Menm si y ap fè konplo a, ènmi an gen pou l sezi yon lè, paske l ap wè. Se nètman diferan. Se pa Mabie sa m te konnen an. Yon lòt vizaj. Mabie te gen anpil zo nan figi l. Bondye soufle sou li. Nou pa wè zo ankò. Kounye a, ti bab blanch la kòmanse redi di ka fè bab blanch parèt rapid. Men lè Bondye soufle sou pitit li, monchè, ou vin nèf, ou vin jèn. Moun pa konprann ou. Menm ènmi an vin sou ou, li pa wè si se ou. Epi Jozèf pral nan tonalite, li di, se pa nou menm vre. Ale, tounen ann Ejip. Tounen, al pran tèl moun, men ban mwen pou m wè si se vre. Li ale. Jakòb pa vle kite l ale paske l pè di se de pitit la yo te genyen. Se Jozèf epi Benjamen. Se de pitit sa a Rachèl te genyen. Men sa k pase? Jakòb oblije kite l ale paske rezon paske yo kenbe youn nan yo. Lè yo rive, Jozèf vire yo, tounen yo. Men apre, Jozèf santi sa twò di, li pral fè yo konnen se li menm. Li di, Se mwen menm Jozèf. Sa Bondye te di a la, sa kanmenm. Frè yo nan pye kiyès yo ye la? Nan pye Jozèf. Kisa rèv la te di? 11 mesye yo, 11 frè yo gen pou yo desann devan Jozèf. Sa yo fè yo desann kòte? Devan Jozèf. Bondye fidèl wi. Bondye ou fidèl, ou pa janm pa la. Nan nenpòt sa m ye, m ape fè w konfyans. E mwen konnen w ap. Bondye ou fidèl, ou pa janm pa la. Oh, nan nenpòt sa m ye, m ape fè w konfyans. E mwen konnen w ap aji. Pandan Jozèf rive yon moman, papa Jozèf mouri. Epi mesye yo kòmanse ap reflechi. Jozèf ka rive yon kote li pral maltrete yo. Epi mesye yo kòmanse ap reflechi. Yo kòmanse ap fè yon testaman. Nan testaman an, mesye yo pral di kwa? Jozèf, pa bliye, papa m te di ou dwe padone wi. M pa wè ki kote Jakòb te pale a mesye mwen yo. M pa wè ki kote. Mesye ap envante yon istwa ki n'est pas vrai. Li di, sonje papa m te di w padone frè w yo, yo te fè w mal, se vre, padone yo. Epi, Jak, e Jozèf pral gen yon bagay ke nou menm nou pa gen jodi a, le pardon, ke nou youn pa dakò padone lòt. Poukisa nou pa dakò padone? Jozèf di, non, m pa yon Bondye, m pa bezwen ap pwostène devan. Se vre, vous avez médité de faire le mal. Nou t ap chèche pou nou fè m mal, nou t ap chèche pou nou touye m, se vre. Men Bondye chanje mal la an byen. M pa gen rankin kont nou, mesye. M padone nou avèk tout kè m. Maten an, m santi gen moun la ki dwe padone youn lòt. Sa entèl te fè w la, w kenbe l nan kè w la, padone l. Paske Kris rive yon kote a la kwa, li va di, Pè, padone, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Ils ne savent ce qu'ils font. Maten an, gon bagay ou manke ki fè w pa ka jwenn la gloire de L'éternel. Ou manke sa rele le pardon. Ou pa dakò padone. Ou di Entèl te fè m mal, malgre m ap lapriyè, m p ap chita bò kote l, malgre m ap lapriyè, m p ap kanpe bò kote l, malgre m ap lapriyè, m p ap salye l. Ou pa ka kwè, ou p ap kapab wè la glwa de Dye. Depi w pa dakò padone, ou pa ka santi prezans Bondye maten an. Maten an, gon pa nou genyen, pandan se ke ou pa padone. Entèl te fè w mal, se vre, malgre w ap gade l, w ap ba l lamen, w ap ba l akolad, ou pa padone l. Malgre. Sa w pa ka santi prezans Bondye si w nan eta sa. Joseph pral di, se vre, se pou sa Bondye te fè wout la. Se mwayen sa Bondye te vle pou rive. Madanm pa konn ki frè w ki te kanpe kont ou. Menm nan fanmi w ka gen frè w ki rayi w pou anyen. Menm nan fanmi w ka gen frè w ki pa vle wè w. Menm anndan legliz la ka gen frè w k ap lite kont ou. Men si w konnen m ap di w pa kenbe yo an rankin. Padone yo. Padone yo. Joseph padone frè l yo. Li di non mesye nou pa bezwen ap panse mal. M padone nou. Paske sa nou te panse fè m mal la, Bondye vire l an byen. Bondye beni w. Bondye beni w. Mal ou te panse fè m nan, Bondye chanje l an byen. M pa gen pou m panse mal kont ou. Maten m pa konn kiyès ou konsidere. Anpil fwa se moun ki fè w byen ou konsidere kòm byen. Jezi Kris la pral di, si pa egzanp se moun ki fè w byen ou fè byen, ou pa wè payen yo fè menm jan an tou. Farizyen yo fè menm jan an tou. Moun ki pa konn Bondye fè menm jan an tou. Moun ki renmen yo se yo yo renmen. Men, Jezi Kris la di, se pou nou renmen ènmi nou yo. Jozèf te renmen ènmi l yo. Maten an, Bondye pa konn lage pitit li. Sa Bondye te di w ap ye a, w ap sa kanmenm, malgre w ka pran tan nan wout la. Malgre w ka mize nan wout la. Men sa Bondye te di w ap ye a, w ap sa kanmenm. Amèn. Alelouya. M pa konnen gen yon moun ki konvèti ki te fè yon rèv. E gen yon moun ki anndan legliz la ki fè yon rèv. Rèv la pa janm reyalize. Sa k fè sa, se paske gen yon ènmi kanpe devan l. Leve men w pa lafwa. Alelouya. M pa konn kiyès la ki te fè yon rèv, Bondye di l ap pase avè l lontan. Men gon vye dyab ki kenbe l. E gon dout ki kenbe l. Leve men w pa lafwa an Jezi Kris. Ke rèv sa, se ke sa w te wè a ke l reyalize. Ke rèv ou a ke l reyalize o non de Jezi maten. Alelouya. Ke rèv la reyalize o non de Jezi. Alelouya! Jozèf te wè l. Moun pa t konprann li. Papa pa t konprann. Manman pa t konprann. Frè yo pa t konprann. Men sa Bondye te di a, fò l rive. Amèn. Men si w ka pran tan, l ap rive. Men si w ka pran kalòt, l ap rive. Men si w ka pran souflèt, l ap rive. Men si y ap fè konplo, l ap rive. Men si, amèn, alelouya, men si y ap fè maji a, w ap rive. Maten an, m pa konn kisa Bondye te di w. Alelouya. Maten an, m pa konn kisa Bondye te di w. M santi gon moun la ki dwe antre nan pwogram Bondye maten an. Gon moun la vin san Kris. Amèn. Kris vle mete w anndan yon pwogram wi. Alelouya. Kris vle asire lavi w wi. Lè w deyò se yon pitimi san kanan. Men lè w anndan Kris, ou asire, dyab pa ka manje w. Oh! Joseph, si pa t gen lè Bondye avèk Joseph, kòman lavi Joseph t ap ye? Si Joseph, amèn, alelouya, pa t gen Bondye avè l, kòman l t ap ye? Lè frè pa vle wè w, se gwo bagay wi. W ap manje avèk frè, w ap ba yo lame, w ap dòmi nan menm kabann. Si w pa gen Bondye, ou fini. M santi gon moun la dwe antre lakay Bondye maten an. Vin aksepte Kris non pou Bondye ka chanje lavi w, pou w ka antre anndan pwogram nan. Bondye vle ba w lavi wi. Li vle ba w asirans, li vle ba w sekirite wi. Bon maladi kowona ka frape moun la, pa gen moun. Bon menm si w pran vaksen w mouri, m pa bezwen di w. Men Bondye ka ba w sekirite pa l la. Maten an non, ou menm ki poko gen Kris, apwoche pa devan non, vin aksepte Kris kòm Mèt e Senyè w. Kèlkeswa kote w ye w ap koute nou, Jezi renmen w, li vle sove w maten an. Li vle antre anndan yon pwogram. E lè w anndan pwogram nan, menm si moun pa vle wè w, men w gen sekirite bò kot Bondye. Bondye p ap livre w, li p ap vann ou. Maten an, ke Bondye beni w maten an.